Kijan papa m pa fè? Oh, glory be to God. When you think about that, give God glory. Give God glory. Be perfect. Et soyez parfait. A lot of time we say, okay, what perfection? So I cannot be perfect. Anpil fwa nou pale de pèfeksyon, kisa pèfeksyon ye? Well, you don't have to be perfect on your own. Ou pa bezwen pafè, pafè nan That's why Jesus died. Se pou rezon sa Jezi mouri pou ou. If it was on my own, I would fail every day. Si se te pou ou menm pou ta pafè, ou t ap tonbe tout tan. But in Jesus, Men an Jezi, I'm more than conqueror. Ou plis ke venkè. In Jesus, Nan Jezi, I have a success. Ou gen siksè. In Jesus, Nan Jezi, I walk healthy. M ap mache avèk I live healthy. M ap viv an sante. I am wealthy. Mwen In Jesus. Nan Jezi. That's why the dead resurrected. Is in Jesus. Se pou rezon sa, moun mouri leve. We cannot resurrect the dead. Nou pa ka leve moun mouri. But in Jesus we can. Men nan Jezi nou ka leve yo. In Jesus we get healed. Nan Jezi nou gen gerizon. In Jesus we get money coming everywhere. In Jesus we got everything. Nan Jezi nou gen tout bagay. Hallelujah. Alelouya. Isaiah 55. Nan Ezayi 55. I already told you, you got to be copying Jesus. Mwen dwe di, m di w deja ou dwe kopye Jezi. You got to be an imitator of Jesus. Ou dwe tounen yon imitatè de Jezi. How did Jesus does things? That's the way we got to do things. Jan Jezi fè bagay yo, se konsa nou dwe fè yo tou. Amen. Amen. Hallelujah, Christian. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Isaiah 55, pass. Ezayi 55. You want to read for me? Oh, m pa ka prè, non? Sa m gen. Where's my boy there? Oh, Ki vèsè? You want to come help me out? That's my feature there. Amen. That's the feature, guys. Amen. That's the feature. Coming over. Help me Was out. full with the Holy Ghost. Amen. You don't just read for me. I'll give you the scripture, you read it. All right? Pass me the Creole. You can keep the mic. You can keep your. Oh, you good? Okay. All right. Come on, son. In Isaiah 55. You can come right there. Stand right there with me, son. You don't have to run. The devil scared of you already. Amen. You're a man of God now. You're a son covered by the blood. Isaiah 55, we're going to start verse 8. All right. In Isaiah 55, verse 8, it says, "For my thoughts are not your thoughts, My thoughts are not your thoughts. Nor are your ways my ways. My ways is not your ways. For as the heavens are higher than the For as the heaven are higher, earth, so are my ways higher. So are my ways. And my thoughts higher than your And my thought higher than your thoughts. Listen, guys. God, with the minute I received that revelation on this scripture. Lè m te resevwa revelasyon sa nan ekriti sa. Usually, in the old days, I believe that scripture, like everybody else used to preach it. Lontan, m te panse ekriti yo menm jan avèk anpil moun k ap preche yo. Well, Bondye tell us that. Men Bondye di nou. Bondye tell us that. Bondye di nou. When he expressed like that, my thought is not your thought, Lè li di panse nou pa panse. is to show like how big he is as God, Se pou montre nou kijan Bondye gwo. How little small that we are. Kijan nou menm nou trè piti. He's so big, he's like, oh, heaven, heaven reaches to his throne, and then we down there on earth. Li tèlman gwo anlè a, epi nou menm nou tou piti atè a. Well, we thought that when God says, "My way is not your ways," Lè Bondye di konsa, wout nou pa wout nou. It's like his ways is like, we cannot reach that. Se te kòmsi se yon bagay ke nou pa ka rive atenn. Then therefore, we don't understand God's way. E pou rezon sa fè nou pa konprann jan Bondye travay. We don't understand God, the way of thinking. Nou pa konprann kijan Bondye panse. And God's way of thinking, the Bible says, E jan Bondye panse, is different than the way we think. Li diferan de fason nou menm nou panse. We are in the natural world. Nou nan mond natirèl la. God is in the spiritual world. Bondye li nan mond sinatirèl la. God see everything. Li wè tout bagay. We don't see everything. Nou menm nou pa wè tout bagay. We living according to our flesh. N ap viv selon lachè. God live according to the spirit. Bondye ap viv selon lespri. God is everywhere. Bondye tout kote. We not everywhere. Nou pa tout kote. So there's things God know we don't know. Gen bagay Bondye konnen. There's things God see we don't see. Gen bagay Bondye wè. There's limitation we have, God don't have. Gen limitasyon nou gen, Bondye pa gen. But God did not want to brag himself like a braggadocious person, said, "Well, you see, children, I'm up there, you down there." Men Bondye se pa t vle di ke li trè wo de nou menm e ke nou trè ba. My thought is like so far away, and your thought is just down there. Li pa t di sa pou l imilye nou. Remember that we are the children of Sonje byen, We are the biggest creation God made. Nou se kreyati ki pli gran ke Bondye mete. We are the biggest thing God made. Nou se kreyati ki pli gran ke Bondye fè. Bigger than the sun. Plis ke le solèy. Bigger than the moon. Plis ke lalin. Bigger than the earth itself. Plis ke latè menm. Bigger than the angels. Plis ke zanj yo. God created us like him. Bondye kreye nou tankou l. Nobody else. Pa gen lòt ankò. Alelouya. We got a connection with God. Nou gen yon koneksyon avèk Jezi, Bondye. We connected with God. Konekte avèk Bondye. M pa konn si w konprann sa m di w la. We are connected with God. M pa konnen si w konprann, nou konekte avèk Bondye. In spite of the way you living your life, you are connected with God. Kèlkeswa jan w ap viv la, Bondye ke w konekte avèk li. Do you know the biggest secret that the devil keep the Christian away from? Èske w konnen pi gwo sekrè ke dyab la kenbe nou nan nwa? Keep you in darkness. Li vle kenbe nou nan fènwa. The minute he keep you not knowing, Lè l kenbe w pou w pa konn anyen, then you are losing. Ou deja pèdi deja. Now the devil, I was sharing with Pastor, the devil's new trick now. M t ap pale avèk pastè, m di malice de dyab la. It's not just like he's going to just find a way to kill you right quick. Se pa tèlman l ap chache wè si l a tiye w. He just make you busy. Li fè mete w nan yon moman kote w busy, ou okipe. Look at your life now. You're so busy, you don't have time to pray. Gade lavi w, ou tèlman okipe, menm priye w pa ka priye. You gotta do two jobs. W ap fè de djòb. Sometimes even when you got one job, E kèlkefwa, menm lè w gen yon sèl travay, you still don't have time to pray. Ou toujou pa gen menm tan pou priye. You got time for TV. Ou gen tan pou televizyon. You got time for everything else. Ou gen tan pou tout lòt bagay. But you don't have time to read the Bible. Men w pa gen tan pou li Labib. Nor to go pray. Ni pou lapriyè. That's the trick of the devil. Sa se malis dyab la. He keep you busy. Li kenbe w okipe. The minute he keep you busy, Lè l okipe w okipe. You don't care about God. Ou pa vrèman kè de Bondye. You not connected with God. Ou pa konekte avèk Bondye vre. You don't relax with God. Ou pa, You don't live with God. Ou pa viv avèk Bondye vre. Then you losing. E sa vle di w ap pèdi. You thought like you go to church, you winning. Ou panse paske w vin legliz ou genyen. But after church, you go to the door, you look like a loser. Aprè ou fin soti legliz lan, dyab la ap tann ou, ou se yon pèdan. God knows. The Bible tells us the way the devil is cunning. Labib di nou jan dyab la malisye. All he does to Christian nowadays, Tout sa l fè a kretyen kounye a, keep Christian busy. Li kenbe kretyen okipe. You don't have time for prayer. Ou pa gen tan pou priye. You don't have time for Bible study. Ou pa gen tan pou etid biblik. Listen to that one, guys. Bible study is supposed to train you to become better, right? Labib pou antrene w pou w ka meyè. But if you cannot read your Bible, how you going to get strong? Men si w pa ka vini nan Labib, kòman w ka fè gen fòs? If you cannot pray, how you going to be strong? Si w pa ka priye, kòman w ka vin gen fòs? You shall know the truth. W ap konnen laverite. And the truth shall set you free. E laverite ap libere w. How you gonna know the truth if you never been in the Bible study? Kòman w ap vin rive konn laverite si w pa janm patisipe nan etid biblik? Sometimes, guys, you read things you don't understand. Gen de fwa ou fè lekti bagay ke w pa konprann. You're not going to even contact your pastor. Say, "Pastor, I read that verse there. I don't understand it. Can you explain it to me?" E pafwa, w pa menm gen opòtinite pou kontakte pastè pou mande l esplikasyon de yon vèsè w etidye. How you gonna be strong? Kòman w pral fè grandi? God says in Ephesians chapter 4, I believe, verse 11. Bondye di nan Efezyen 5, vèsè 11. He says, Jesus give gift to men. Li di konsa ke Bondye bay don ozòm. And among the gift, he give apostles. Nan tout don yo, li bay youn apot. He give prophet. Li bay pwofèt. He give evangelists. Li bay evanjelis. He give pastors. Li bay pastè. He give teachers. Li bay doktè. Now listen to the reason that he give all these gifts. Tande byen pou ki rezon li bay tout don sa yo. He said, for the perfection of the saints. De fason pou ke sen yo kapab vin pafè. That means you got these people there to train you to become that good. Sa vle di ou gen moun sa yo la pou antrene w pou vin meyè. Listen. Tande byen. There's two schools. Gen de lekòl. There's school, natural school. Gen lekòl natirèl. And there's spiritual school. E gen lekòl sinatirèl. I'm not talking about go to seminary. M pa pale de seminè. M pa pale de seminè la menm. Because those people nowadays, they don't know Jesus. Gen anpil ladan yo kounye a yo pa konn Bondye kounye a. Because they even preach to you that Jesus still on the throne. E gen menm ki ap preche di w Jezi nan twòn nan toujou. There's group out there right now that tell you Jesus did not resurrect. Gen gwoup moun menm k ap di w Jezi pa t resisite vre. And they call themselves Christians. E yo rele tèt yo kretyen. That means it's dangerous out there. E sa vle di danjere. So if you're not in a solid Bible foundation, you're gonna be lost. Si w pa nan yon fondasyon solid, w ap pèdi. Listen, Christian. Tande byen, frè m avèk sè m. In the natural world, Nan mond natirèl la, if you want to educate yourself, si w vle edike tèt ou, you go to school. Ou al lekòl. You get your diploma. Ou gen diplòm. Then you become like a big shot. You're working hard. Ou vin tounen yon moun ki gen yon gwo non. One thing they never encourage us to do Gen yon bagay ke yo pa janm ankouraje w fè. is to learn how to divide the word of truth. Pou anseye w kijan pou w divize pawòl verite a. The word of truth need for you to understand it and be able to divide it. La parole de Dieu vle ou dwe konnen pou kapab distribye li. The same way the chef gotta go to school to learn to be chef. Menm jan ou wè yon kuizinye ap dwe al lekòl pou l kapab aprann. They didn't know how to cut with the knife. Yo pa t konn kijan pou yo koupe avèk yon kouto. Man, I saw some of those things those guys do, man. If I dare do that, I chop my fingers off. M wè mesye sa yo se ap fè avèk kouto, si m fè sa, m ap koupe dwèt mwen. But they learn that. Men yo aprann li. It's the same as spiritual thing, guys. Se menm jan avèk chòz espirityèl. You got to learn. Ou dwe aprann. How to apply. Kijan pou aplike l. How to apply the blood. Do you know how to apply the blood? Èske ou konn kijan pou aplike le sang de Jésus? Do you know how to apply the name of Jesus? Èske ou konn kijan pou aplike le nom de Jésus? Sometimes we say in the name of Jesus, we even blaspheme nowadays in the name of Jesus. Gen de fwa nou menm pale de non Jezi epi se blasfèm nou fè nan non Jezi. I saw some videos I keep for my record, you know. M wè kèk videyo ke m kenbe pou rekòd mwen. People say anything nowadays and put the name of Jesus in. Moun di tout kalite de bagay kounye a epi yo mete non Jezi ladan. That's blasphemy. Se sa yo rele blasfèm. That cause curses in your life. Sa ka mennen malediksyon nan lavi w. But we watch those videos all the time. Men nou gade videyo sa tout tan, pa vre? They're on Facebook shaking their butt for Jesus. Yo gen ki nan Facebook k ap souke kò yo pou Jezi. There's some coming to church shaking it for Jesus. Gen ki vin legliz menm k ap souke l pou Jezi. Listen, guys. Tande byen. If you want to be a Christian, Si w dwe yon kretyen, you gotta change. Ou dwe chanje. And I'm going to show you there. I'm not going to stay forever with you. M pa pral rete avè w pou tout tan. That depends on the Holy Ghost, though. Sa depann de le Sentespri. Listen, Isaiah 55 tells us that. Nan Ezayi 55, li di nou. My thought is not your thought. Li di panse m pa panse w. What God tried to tell you Kisa Bondye ap eseye di nou? is that the way I see things is not the way you see Li vle things. di w jan m wè bagay yo pa konsa w wè l. Then if you change your way of doing things, Si w eseye chanje fason if you fè l, change the way you see things, si w eseye chanje fason you wè can yo, create just like me. ou ka kreye jan m kreye. You can deliver just like Ou me. ka delivre jan m delivre. You can do the same thing that I Ou ka do. fè menm bagay ke m fè. Isn't Jesus tell us that? Èske Jezi pa di nou sa? Jesus says you can do more than what I do. Jezi di ou ka fè plis ke sa m fè. How we gonna do it? Ki jan nou pral rive fè sa? Unless you change your thought, you're not gonna do it. Si w pa chanje panse, ou p ap ka rive fè. You gotta change your mind to do it. Fò w ka chanje panse. Because the way God see things is not the way you see things. Paske jan Bondye wè, se pa menm jan w wè. Well, Pastor, what you talking? Let me give you an example. Pastè, w ap pale, pou ki bon egzanp. God says in the book of Mark, I believe, chapter 11. Bondye di nan liv Mak, chapit 11. If somebody done something to you, Li di si yon moun di yon bagay, fè yon bagay kont ou, forgive. Padone. What did your world tell you? Kisa mond lan di w li menm? The world tells you do not forgive people. Li di w piga w padone moun. Èy pou èy, dan pou dan. Li di zye pou zye, dan pou dan. I put pastor trouble. Okay. And it just tells you, the world tells you, it's an eye for an eye and tooth for a tooth. Mond lan di w konsa ke zye pou zye, dan pou dan. Don't forgive. Piga w padone. Didn't God tell you forgive? Èske Bondye pa di w padone? In the mind of God, you see forgiveness as your freedom. Non, non, Bondye li wè le pardon se pou liberasyon. You just don't know what I'm talking about. Ou pa tande sa m di w la. Listen, when somebody done something to you, Lè yon moun fè yon bagay mal kont ou, you know the way you get your freedom? Ou wè ki jan w gen la, ou gen libète w? Forgive that person. Padone moun nan. You don't forgive because they're nice. Ou pa padone yo paske moun yo bon. You don't forgive because they're right. Ou pa padone yo paske yo dwat. You forgive because you want your freedom. Paske ou padone paske ou menm ou vle libète pa w. You want to sleep at night. Ou vle dòmi nan nwit. Come on, guys. Èske w tande mwen? That person done that thing to you, you go home, you sleeping, you could not sleep, you toss. Moun sa fè yon bagay pou ou, al lakay ou, ou pa ka dòmi. By the time you so trouble, the devil says, you see what they do? E pa le tan sa, dyab la menm ap akize w. You see what they do? You see what they do to you? L ap ensite w pou w kapab antre nan kòlè. God knows best. Bondye konnen meyè ke ou menm. He told you to forgive. Li di w padone. God tell you to even forgive your enemy. Li di w menm pou padone ènmi w yo. That hurts, isn't it? Sa di, pa vre? Man, that thing they done to you so hurt. Sa yo fè a ou menm nan mal anpil. But you know, the minute you forgive, you get freedom. Men si w konnen la minit ke w padone, ou gen libète. Hallelujah. Alelouya. That's one example. Let me tell you another example. Bon m ba w lòt egzanp. Joel chapter 3, verse 10. Nan Joel chapit 3, vèsè 10. Ou ka mete l sou ekran pou mwen, silvouplè. That will be your stardom of deliverance. E sa se kòmansman delivrans ou. That will be your starting of changing your mind. Se kòmansman chanjman nan lespri w. Keep that scripture in your heart. Kenbe lespri ekriti sa nan kè w. Joel chapter 3, verse 10. Nan Joel chapit 3, vèsè 10. Come on, son. You a little bit slow now. Joel chapter 3, verse 10. I know what it is, but I want you to see it in your own Bible. Because you know what happened there? Nowadays, people change the Bible. M ta renmen ke w wè l nan pwòp Labib ou, paske kounye a, yo chanje Labib pafwa. Aktyèlman, gon Bib ki rele homosexual Bible ka Kounye a, m ka di w, gon liv ki rele, yon Bib ki rele homosexual Bib, Bib homoseksyèl. And the one that NIV? E nan li ki NIV a, vèsyon NIV a? Nou, King James Version, non? NIV. NIV. Yeah. The NIV changed at least 300 scripture. Yo chanje omwen 300 ekriti. They took out the blood of Jesus. Yo retire le sang de Jésus. And they put, like, some area where Jesus talking about homosexual, they take it out. E gen kèk kote Jezi pale de omoseksyèl, yo retire. They put their own words. Yo mete pwòp pawòl pa yo. So don't trust not to read your Bible. Piga w neglije li Labib. Even that technology. Men avèk teknoloji kounye a, somebody needs to just go change one word ou kapab chanje yon sèlman pawòl. and then make it their own. E ou kapab fè l tounen pawòl pa yo. All right? In Joel chapter 3, verse 10. Nan Joël chapit 3, vèsè 8. Verse 10, 10. Vèsè 10. All right? Beat your plowshares into swords. Beat your De vos harios forges des épées. And your pruning hooks into spears. Et de vos serpes des lances. Let the weak say, I am strong. Que le faible dise, je suis fort. Now listen to that one. Tande sa byen. Let the weak say, I am. Tande fèb la di ke li fò. Let the weak say, I am. Se pou moun fèb la di li fò. Let the weak say, I am. Se pou moun fèb la di li fò. Now listen to that one, guys. Tande byen. Let the weak say, I'm strong. Kite moun ki fèb la di fò. I'm going to try to detail it for you a little bit. M pral eseye ba w yon ti detay. I cannot give you all the detail. It will take me days and days. M pa ka ba w tout detay paske l ap pran m anpil jou. It take me a long time to figure it out. Li pran m anpil tan pou mwen te chèche konprann. But I'm going to give you enough for you to grasp it. M ap ba w ti kal pou sifizaman pou ka genyen. Let the weak say, I am strong. Que le faible dise qu'il est fort. Now, in our mind, when do our world tell you to tell you strong? Nan lespri w, kilè mond lan di w ou fò? When the world tells you you're strong, most of the time you gotta be Popeye. Lè ke mond lan di w konsa ke w fò, lè sa ou dwe rive nan yon nivo ou gade w fò. You look like Popeye. You look like Superman. Ou gade w pa tankou moun You look like Spider-Man. Ou tounen tankou yon The world tell you you're strong, to tell that you're strong only when you feel like you can pick up somebody. Yo di w konsa ke ou fò, se lè ke ou santi w gen fòs pou kapab leve yon moun anlè. That's when the world tells you you're strong. Se lè sa mond lan di w fò. God say, let the weak say. Men Bondye li menm li di ke moun fèb la. When do you gotta say it? Ki lè w dwe di ou fò? He says, let the weak say. Lè ke li di ke moun ki fèb la di. I am. Ke li. Strong. Li fò. Pou moun ki pale anglè byen, oubyen gramè byen yo. When you say I am, what you mean? Lè moun k ap pale anglè byen, lè w di I am, kisa sa vle di? État d'être, état d'être. État d'être. État d'être. Pastè di état d'être. For English people, it means that right now, the condition I'm in right now. Yes, be. I am. Right now, I am. Amen. So, he tells you to say that I am right in the moment that I am. Li di konsa, kounye a la menm nan moman sa a, ou fò. You gotta say you're strong in the moment. Ou dwe di ou fò nan moman sa menm. In the moment you feel that you're weak. Nan moman sa menm ke w santi w fèb la. But the world don't tell you that. Men mond lan pa di w li konsa. The world teach you that you gotta tell you strong. Mond lan di w ou dwe di w fò. When you go pump up iron. Lè ke ou leve fè. When your chest is big. Lè ke lestomak ou kòmanse grandi. When you can lift up somebody and throw them away. Lè w ka leve yon moun voye l jete. When you can lift up everything. Lè w ka leve kèlkeswa bagay ki lou. In the mind of God. Men nan panse Bondye. In the thinking of God. Nan panse Bondye. He tell you to tell that you strong. Li di w dwe di w fò. In the middle of that weakness. Nan moman kote w fèb la menm. In the middle you cannot lift your finger. Nan moman kote w pa ka leve pye w. In the moment that you cannot do nothing. Nan moman w pa ka fè anyen. God tell you, you gotta declare. Bondye di se lè sa w dwe deklare w fò. Not wait to say it later on. Pa tann se lè ke w vin rive pi devan pou di sa. You gotta say it now. Men w dwe di l kounye a. Let me try to connect the dot for you just a little bit. Konekte l pou ou menm pou konprann. What did faith say? Kisa lafwa di? Faith says, faith is a declaration. Lafwa se yon deklarasyon. In the now. Nan moman sa a. You gotta declare it now. Ou dwe deklare l kounye a la. God says, when you say, I am strong, you declare it now. Bondye di, lè w di w ke w fò, ou dwe deklare l kounye a. Don't wait for the future. Pa tann nan fiti. Because future is hoping. Paske fiti se hope, se espwa. Hoping don't work with faith. Oh. Espwa pa travay avèk lafwa. When you're hoping, Lè w espere, you don't have a day. Ou pa gen yon jou. You don't have a set time. Ou pa gen yon tan fikse. You don't have control. Ou pa gen kontwòl. Because it's happening whenever it's gonna be happen. Paske li ka pase lè l pase. God wants you to be in control. Men Bondye vle w an kontwòl. Let the weak say, I am. Li di se pou fèb la di. You gotta say you're strong. Ke ou fò, ou dwe di ou fò. Now let's take it for healing. Ann nou eseye pran pou gerizon. Let the sick say what? E li di se pou moun ki malad la di. I'm healed. Li geri kounye a. When do you gotta say you're healed? Ki lè ou dwe di ou geri? Now! Kounye a la. The moment the headache comes in, you gotta say, I am healed. Lè tèt fè mal la vini, se moman sa pou di ou geri. When that cancer news come in, I am healed. Lè kansè a vini, se moman sa pou di ou geri. You cannot wait for later. Ou pa ka tann pou pli ta. Because you don't know when it's going to happen. Paske ou pa konnen kilè sa ka pase. But if you wait, the more time you wait, Men si de pli tan w ap tann, the more damage you do. Plis domaj ke w ap fè. If you don't have money, Si ou pa gen lajan, when do you claim your money? Kilè ou dwe reklame lajan? You see, even the world copy that. Menm lemonn kopye. You remember that advertising? Èske ou konnen avè This is my money, I want it now. Li di sa se lajan mwen vle l kounye. Even the world copy that. Menm lemonn li kopye. This is my money, I want it now. Li di sa se kòb mwen vle l kounye. But we Christian, our problem, Men nou menm kretyen, pwoblèm nou. Because we're not connected in the mind of God. Paske nou pa konekte avèk la pensée de Dieu. When we say things like this, Lè pou nou di yon bagay konsa, we think we lying. Nou panse ke nou bay manti. Oh, I don't want to lie. M pa vle bay manti. And I want to be righteous, I don't want to lie. M vle dwat, m pa vle bay manti. That's the trick of the enemy. Sa se malis demon. And the trick of your mind. E se malis Trick of your own body. Se panse w li ye. Your own body tell you, teach you, based on what it learning from the world. Pwòp kò anseye w selon sa l aprann nan mond lan. That you lying. Li di ke w bay manti. But God mind Men nan Bondye, is not your mind. Se pa menm panse avè w. God mind Men jan Bondye panse, tell you to declare the thing li di w deklare bagay la before it happen. Avan menm li pase. God says, Li di w di, say that thing li di w dwe di sa before it happen. Avan menm li pase. You want that job? Ou bezwen job, Say that job di l kounye a before it happen. Avan l pase. Tell about the money Ou dwe di kòb la before it happen. Avan l pase. You gotta tell the sickness you heal Ou dwe di maladi a ou geri before it happen. Avan gerizon. You gotta choose the house Ou dwe di kay la before it happen. Avan ke w You gotta pick up the car Ou dwe ba l pran before it happen. Avan w wè l. That's in God mind. Sa se fason Bondye panse. God mind don't wait for later. Bondye pa tann pou pli ta. And in God mind doesn't tells you to say something you're going to be lie about. E li pa di w pou di yon bagay ke w pral bay manti. All right? Alelouya. Let the weak say, I am. Li di se pou fèb la di ke li fò. You say you strong Lè w di right now. fò, ou di ou di fò kounye a. If you go and tell people you are success, don't wait until you're success. Si w pral di yon moun ke w gen right now. Siksè, pa tann se lè w wè siksè pou di sa, e pou di kounye a ou gen siksè. My son start using that thing there. E pitit gason mwen kòmanse ap anseye li. When you want to make the A in school, that's what you use. Pou l fè E, se sa l fè, se sa l itilize. You don't say you gonna make an A when the test comes in. Ou pa di ou pral gen E se lè tès la vini. You work every day, I'm making the A in my class. Ou chak jou leve ou di ou pral fè E nan klas la. I am a student. Ou di ou m son E. I am a student. Ou di m son You don't walk around and tell you nothing. I'm a doctor. Ou pa You don't even go to school yet. Ou poko menm al lekòl menm, ou ap di I am a doctor. Ou ap kòm deklare I am the engineer. Ou di ou se enjenyè. I am the master. Ou di m se mèt la. Oh, glory be to God. Avan menm You don't wait until they come in. Ou pa tann lè l vini. Let the weak say I am. Se pou òm Most of the time we wait until we get the diploma to say we are. Tann lè diplòm nan vini, se lè sa pou nou di sa. We don't wait for the diploma. Nou pa tann lè diplòm nan vini. In the mind of God, Nan panse Bondye. God already see you. Bondye deja wè w. The day you said you going to be a doctor, Lè ke w di ou pral doktè. God already see you as a doctor. Bondye gentan wè w kòm yon doktè. God already addressed you as a doctor. Bondye kòmanse pale kòm doktè. God, the minute you go to school for that nurse, La minit ke w ale pou nurse la. God already see you as a nurse. Bondye gentan wè w kòm yon nurse. Amen, amen. When you working, instead of telling people, I am going to be nursing, so Lè w pral pale, ou di ou m pral vin tounen yon nurse, kòmanse deklare ou se yon nurse. Don't, the other word that I'm trying to get you out of it. Lòt bagay ke m vle fè w pa sòti de li. I am going to. Bagay ke m pral fè. I am going to is not a good word to use. Bagay m pral fè, se pa tèlman yon bon pawòl pou itilize. I am going to is the future. Ba, I am going to se bagay ki yon fiti ke li ye. You don't control future. Ou pa kontwole fiti. You don't know tomorrow. Ou pa konn demen, si Dye But you know now. Men ou konn kounye a. I'm going to buy a house is not in your control. Ou pral achte yon kay, li pa nan kontwòl ou. But I have a house. Men lè w di mwen gen yon kay. That means God gotta find out how he gonna get you the money. Sa vle di Bondye ap degaje l pou l ka jwenn ki jan lajan. How he gonna send the people, the realtor. Voye moun nan realtor yo. Because you just spoke it out, it gotta come to pass. Paske w pale avèk pawòl bouch ou, fò l pase. You don't have to wait. Ou pa bezwen ap tann. Just declare it. Ou dwe deklare l. Amen. Amen. Now, another scripture. Yon lòt ekriti. Is the, we can go to Genesis chapter 1. Nou ka al nan Jenèz chapit 1. We're talking about how God does things. Nou n ap pale kijan Bondye fè bagay. How God does things. Kijan Bondye fè bagay. So if we want to copy God, Si nou vle kopye jan Bondye fè we gotta know how God does it. Nou dwe wè kijan l fè yo. You guys, are you there with me? Èske w la avèk mwen? Are you there with me? Èske w la avè m? I'm trying to give you something you won't change your mind. M ap eseye ba w yon bagay ki ka chanje. I think after this, you should be able to read the Bible different, with different eyes. Apre sa, ou dwe etidye Labib yon lòt fason. Different mindset. Avèk yon lòt fason de panse. Know that God sees things different than you are. Ke konprann ke Bondye wè bagay yo diferan de jan nou wè. God's way is different than your way. Oh, chemen Bondye diferan de chemen pa nou. Then therefore, the way I do things, Se pa jan nou fè bagay yo. Most of the time, it's not the way God does things. Se pa fason Bondye fè yo. In the natural way. Nan natirèl. That's why we need to go higher. Nou dwe ale nan lòt dimansyon. Where God is. Le kote Bondye ye. So we can operate. De fason ka opere. Just like God. Jan Bondye opere. That's the God desire. Se jan Bondye vle l ye. For every human being. Li vle tout moun. He wants human being that he created. Li vle nou menm ke l kreye a. Oh, operate just like him. Pou nou opere menm jan l opere. But how do you operate like God if you don't know how? Men kijan w ka opere jan Bondye si w pa konn kijan? Genesis chapter 1. Nan Jenèz chapit 1. All right, let's go, son. In the beginning, God created the heavens and the earth. Okòmansman, Bondye kreye latè e lè syè. The earth was without form and void. Latè te san fòm. And darkness was on the face of the deep. E te gen tenèb ki te sou sifas labim nan. And the Spirit of God was hovering over the face. E Lespri de Dye t ap deplase sou, odesi dlo yo. Then God said, "Let there be light." E Bondye di ke la limyè swa. Listen, listen, listen. Tande byen, tande byen. What happened? God said. Bondye di. When you say something, what do you use? Lè w itilize, lè w di yon bagay, kisa w itilize? Ou itilize lapawòl. Ah. Ou itilize lang ou. You can get power in your head, you don't use it. Amen. You can get vessel in your head that never come out. Ou ka gen pawòl nan tèt ou ki pa janm sòti. If it never come out, it's not going to produce nothing. Si l pa janm sòti, li p ap pwodui anyen. Because the God's principle Paske prensip Bondye is your mouth. Se ke bouch ou. Your mouth is the most powerful thing on earth. Bouch ou se bagay ki pli pwisan sou tè. Even the world hate your mouth. Menm lemonn rayi bouch ou. Just name the name of Jesus, you will see how much hate you gonna get. Kòmanse nonmen non Jezi, w a wè ki pwoblèm w ap gen. Just name something, you see people go against you. Gade pou wè kisa y a di ou. The minute you say it, Depi w kòmanse di you can think of it. Ou si w panse de li menm, but you never get out. Ou pa, li pa janm sòti. Nobody care. Pa gen pèsonn moun ki gen pwoblèm ak sa. But the minute you get out, Men depi li kòmanse sòti, that trouble. Gen pwoblèm. Your mouth is the greatest weapon Bouch ou se pli gwo zam ki genyen. you ever had. Ke w genyen. That's why God, the Bible says, Se pou rezon sa Labib di. Control your mouth. Li di kontwole bouch ou. Whatsoever you say, Li di kèlkeswa sa k sòti ladan l, that's what you gonna get. Se sa w ap genyen. Let the weak say I am. Li di ke fèb la di mwen fò. If you say you are failure, what you gonna get? Si ou di konsa ke ou pa anyen, se sa ou p ap anyen. If you keep saying I'm a poor guy, what you gonna get? Si w ap kontinye di ou se yon pòv malere, pòv w ap ye. Whatever you come out of your mouth, that's what you gonna get. Kèlkeswa sa k sot nan bouch ou, se li w ap genyen. Sometimes we don't see those things coming quite quick and we think they're not happening. Gen de fwa nou pa wè bagay yo pase vit, nou panse yo pa pase. I had one good friend of mine that always confessing. They're always confessing that, well, M te gen yon bon zanmi ki toujou ap konfese. Well, I never think I will be nothing. M toujou ap panse ke m p ap janm anyen. Because they say that, and then they make big money pass. E moun yo mete gwo kòb. But she realizing she never save a penny with all this big money. E li reyalize li pa janm ekonomize yon penny pandan l ap fè tout lajan sa yo. The house that she have is not that big money house like says, okay, I'm going to pay $5,000 a month. Kay li ye, se pa yon kay ke ki ekstravagan, paske sa pou peye yon pakèt kòb. But after she pay all her bill, Men apre ke l fin peye tout bil li, she broke. Li toujou pa gen 5 kòb. You know why she broke? Ou konn pou ki rezon li toujou pa gen kòb? She always confess, I'm a poor guy. Li toujou ap konfese ke se pòv. I'm a poor guy, I'm a poor guy. Li toujou ap konfese l pòv. Let the weak say, I am. Li di se pou pòv la, moun fèb la di. If you don't like to be weak, what you got to say? Si w pa vle rete fèb, ou dwe konfese ke w fò. But now, if you don't want to be poor and broke, what do you say? Si w pa vle rete pòv, e ou dwe kòmanse ap konfese w rich. Now, say you rich, your mind will tell you you lying. Lè kò w di w rich, mind w ap di konsa ke w ap bay manti. Your body will tell you you lying. Kò w ap di w ap bay manti. Your friend will tell you you lying. Zanmi w ap di w ap bay manti. But you know something? Men èske w konprann yon bagay byen? If you confess just like God confess, Si w konfese sa Bondye di, you don't lie. Ou pa bay manti. God say, let the weak say, I am strong. Bondye di ke fèb la di l fò. The guy was weak. Bondye di si, The guy is weak. Moun nan li fèb. How did he say he's strong? Kòman l kapab di konsa ke l fò? Don't you think he's lying? Èske ou panse l bay manti? Did you see? Can you get a guy that's so weak and put him in there? Just tell him to say, "Oh, I'm strong." Can the guy lift this thing up? La, epi lè fini di l konsa pou l di ke l fò. God in his mind knows that there's a progression to it. Konnen gon pwogresyon k ap fèt pandan l ap di sa. The more you say it, De plis ke w ap di li, the more strength you feel. Plis ke w ap gen fòs. The more strong you become. Plis fò ke w ap The more you say you smart, Plis ke w ap di ke w the more smart you become. Plis entèlijan ke w ap The more you say I'm rich, De plis w ap di w ap rich, the more you see money flow plis ou wè lajan ap pase otou de ou menm. It's not working sometimes automatically. Li pa pase otomatikman. In the mind of God, He knows that Nan jan Bondye di li, your world get time. Li konnen ke mond sa gen tan. God in that sense says, "Let there be." Li Bondye di que la lumière soit. Moun ki etidye Labib ka di w, Moun ka, those who study the Bible can say. When you study the Bible, you say, when God says that, Lè w ap etidye Labib, li di, lè Bondye di sa, that was chapter 1. Se te nan chapit premye. When you see the actions, Lè w wè aksyon an, it was in chapter 2. Li te nan chapit 2. Bondye di nan chapit 1, li pase nan chapit 2. Most people fail past. Anpil moun pa rive konprann. You said, "I'm healed." Ou di ke w geri. And you got a call. E pou you look at your body. You said, "Man, I don't see healing." E ou gade ou pa wè gerizon. And then you say, "Oh, that thing don't work." E ou di, ah non, sa pa travay. You say, "I'm rich." Ou di ou rich. And you see more headache in your life. E ou gade plis pwoblèm nan lavi ou. You say, "Man, I'm lying." Ou di, ah, m bay manti. God's way Jan Bondye is different than your way. Se pa fason ou pa ou. The way God see things Jan Bondye wè bagay yo. is not the way you see things. Se pa konsa w wè yo. When God said to the man, says, "I'm strong," Lè Bondye di avèk nonm sa pou l di l fò. God knows Bondye deja konnen. There's a minute he gonna say that. Gen yon moman ke l ap di sa. And then strength will come. Epi fòs ap kòmanse. Every time he put a step, strength come. Chak fwa l pran yon pa. Every time he put a step, strength come. Chak fwa l fè yon lòt pa. Every time he moves, strength come. Chak fwa l fè yon pa, fòs vini. Until to the point he come and say, "Oh, I see weakness." Gade, l di, "Oh my God." We look at that, sometimes we blame pastor. Oh, pastor don't have power. Gen de fwa nou gade pastè, nou di pastè pa gen pwisans. No. Did you change your mind? Èske w chanje espri w? Did you change your mind? Èske w chanje konfesyon w? Is your mind is connected to God's mind? Èske pa entèlijans ou konekte avèk entèlijans Bondye? You gotta be connected mind to mind with God. Ou dwe konekte panse avèk panse avèk Bondye. Let me give you another example. Kite m ba w yon lòt egzanp. Abraham, you all know the story of Abraham. Nou konnen istwa Abraham. Abraham was a great man of faith. Abraham se te yon gran òm de Dye. Why this Abraham was a great man of faith? Kisa k te fè Abraham se te yon gran òm de Dye? See, Abraham come to the point. Abraham rive nan yon moman. He connect his mind with God's mind. Kote l konekte panse l avèk panse de Dye. Abraham could not have children. Bon, Abraham pa t gen pitit. And because he could not have children, sometimes he's sad. Paske l pa t gen pitit, gen de fwa l konn tris. Even he come to God. Li al a Bondye, He said, "God, I have all these riches. Li di, Bondye, m gen tout richès sa yo. I don't have nobody to Men m pa gen pèsonn pou jwi avè m. And God said, "Okay." Bondye di Abraham, I'm gonna give you a kid. M ap ba w yon pitit. Abraham said, "Okay, God, you're gonna give me? Okay, good." Excited. Abraham kontan ke Bondye pral ba l pitit. Abraham goes to the house with Sarah. E Abraham arive kot Sarah. And Sarah says, "Oh, Sarah di li, if God tells you so," Li di, si Bondye di w sa vrèman, kòm Ayisyèn, nou t ap di, hey! If it's like Haitian, we should just give a laugh. God tells you. E ou di, bon, Bondye di w. Imagine yourself, 99-year-old woman going to say, you say, "God tell me you going pregnant for me." Imajine ke yon fanm de 99 an pou di Bondye di w pral ansent pou mwen. Sarah laughed. Sa se liv, sa vrèman ridikil. And let Sarah laugh. E Sarah ri, ri. And Sarah caught up in the education system of the world. Sarah gade nan edikasyon sistèm mond sa. In the natural world. Nan natirèl la. He said, "Well, if you think you can do it, Si w panse w ka fè l vre, there's my maid, go try it." Mwen gen bòn mwen an la, al eseye. And then the story, you know, E nou konn istwa byen. When Abraham so anxious to show that God can do it, Lè Abraham ap montre ke Bondye ka fè l vre, he tried. Li eseye l. And nothing worked. E sa pase. Now Sarah got pissed off. Kounye a Sarah gen pwoblèm. But now, let me tell you something about that Sarah story. Kite m di w istwa Sarah byen. Sarah is the same as Thomas. Sa a se menm jan avèk Toma. You remember what Thomas told Jesus? Èske w sonje sa Toma te di avèk Jezi? If I cannot see it, Si m pa ka wè l, I cannot believe it. Mwen pa ka kwè l. Sarah could not see Abraham having baby. Sara pa t ka wè Abraham nan laj li a ka fè bebe. He didn't believe, she didn't believe it. Li pa t kwè sa. But the minute the woman get pregnant, Men lè ke fanm nan vin, Aga vin pou gen ansent, Sarah believed because Sarah see something. Sara gade l wè sa, li kòmanse kwè. That's what Pastor was telling you earlier. Se sa pastè When you see somebody raise up from the dead, you will believe. Lè w wè yon moun ap leve nan lanmò, w ap kwè. That's why we need testimony in the church. Se sa k fè nou bezwen temwayaj nan legliz. All right? That was the Sarah part of it. Sarah did not believe. Sara pa t kwè avan. Until Sarah saw. Jiskaske Sara wè sa fèt. The difference with Abraham. Men diferans de Abraham. Abraham didn't see nothing. Li pa t bezwen anyen. Abraham believed. Abraham te kwè. Why do Abraham believe? Sa k fè Abraham te kwè? Because Abraham got a communication with God. Paske l te gen yon koneksyon avèk Bondye. God told him he's going to do it. Bondye di l li pral fè l. And God so greatly Bondye di l sa trè gran. knows that let the weak say I'm strong. Li di konsa ke fèb la di l fò. God do something for Abraham for the weak to say I'm strong. Li fè yon bagay avèk Abraham pou fèb la ka di l fò. He changed Abraham's name. Li chanje non Abraham. Abraham was don't cannot have babies. Abraham pa t ka fè bebe. Abraham cannot have babies. Abraham pa t ka fè bebe. God says your name cannot be Abraham. Li di non pa ka rete Abraham. You gotta be Abraham. Ou dwe tounen Abraham. Father of many nations. Père de plusieurs nations. You cannot have your blessing Ou pa kapab gen benediksyon in your old thing. Nan ansyen ou yo. You cannot have your blessing Ou pa ka gen benediksyon in your old way. Nan fason God got to adjust you to your new way. Bondye dwe ajiste w nan fason nouvo. To your new lifestyle. Nan nouvo vi ou ye a. Something that used to work for you. Gen de bagay ki pa t ki te travay pou ou menm. When you are in the world. Lè w te nan mond lan. When you become Christians, Men lè w vin kretyen, they don't work anymore. Yo p ap travay pou ou ankò. Because God got to change you Paske Bondye dwe chanje w to the new way. Pou nan fason nouvèl la. And the new way, Lè nan fason nouvèl la, God changed Abraham's name Li chanje non Abraham to match his blessing. Pou kapab mache avèk benediksyon. Every time Abraham say, I am, Chak fwa Abraham rele non li. He say, I am. Chak fwa Abraham di I am. Abraham. Ah, chak fwa Abraham di se Abraham. What he mean? Sa ki sa l vle di? I am the father. Li vle di se papa. Did Abraham have children then? Èske l te gen pitit lè sa? When Abraham said to everybody, I am Abraham. Chak fwa l rankontre I am li di se Abraham. Li What's se your Abraham. name? I am Li t ap Abraham. konfese se papa. All Abraham been saying, I'm a father, I'm a father, Li t ap di I'm a m se father. papa, m se papa, m se papa. Abraham did not have children. Lè sa l poko menm gen pitit. That's why I told you God operation Se pou rezon sa mwen di w jan Bondye opere. is not the way you operate. Se pa fason sa opere. You wait until you see things before you W ap declare. tann jiskaske w wè bagay la pou ka deklare l. God wants you to declare it before it's Men happened. Bondye vle w deklare l avan menm li pase. You know what the greatest glory when you tell somebody, I'm going to get a house, God going to give me a house. Ou wè sa ki ka fè plis glwa Bondye lè w di pral gon kay epi l ri w. They're laughing at you. Yo ri w. And then the minute they saw it, Epi kounye a yo gade yo wè l pase. Kòm nou sa Ayisyen, n ap di, yo sezi. Kounye a, tankou nou menm Ayisyen, n ap di yo sezi. Ipokrit yo sezi. I di the hypocrite get the surprise. That's what we will say to them. Se sa ke n ap di. But you know something though? There's people with that faith. Gen moun ki gen lafwa sa. I remember a story that I heard from a lady. Mwen tande yon istwa ke m tande de yon fanm. From Haiti. Ki te sot an Ayiti. That lady was suffering. Fanm sa t ap soufri. Nobody in Haiti. Pa gen pèsòn moun an Ayiti ki konnen. And she really suffering. E l t ap soufri tout bon. And she heard the message. E l tande mesaj la. That God E l tande Bondye can do anything. Kapab fè tout bagay. If you have faith. Si w gen lafwa. If you believe God. Si w kwè Bondye. She said, okay. E li di konsa, I'm gonna put God to test. M pral mete Bondye nan tès. She go to make a passport. L ale l fè yon paspò. She go try to get a visa. L al chache pou l wè si l ap gen viza. They deny the visa. Yo deny viza. She goes there. Li ale. She goes to her house, I mean. L ale lakay li. And she stand on that passport. Li chante, li chita sou, li kanpe sou paspò. She said, God, you're the owner of the world. Li di, Bondye, ou se mèt lemond lan. You own to everything. Ou posede tout bagay. I know you are a big God. Mwen konnen w se yon gwo Bondye. And this world tell me I cannot go to anywhere else. E di, mond lan di m pa ka al okenn kote. I trusted you. Mwen fè w konfyans. I believe you. Mwen kwè w. And then you know what she said? Epi men sa l di. That was her prayer, right? Men sa l di. She went to the whole neighborhood, tell, I'm going to travel, I'm going to United Epi l ale tout nan tout neighborhood la pral di moun yo. Li di pral Etazini. I'm going to United Li di pral Etazini. And she said, if you don't see me, knowing that I'm in Miami. Si w pa wè m, konnen Miami. She gonna tell everybody. Epi l ale di tout moun sa. Everybody she tell. Tout moun li di sa. Every day, they say, well, I don't see you going yet. Chak jou, moun yo di, m pa wè w ale. She said, just watch, when you don't see me, you know I'm going. Li di, ou mèt gade, lè w pa wè m, konnen m ale. She built her faith. Li bati lafwa. She keeps saying that. Li kontinye ap di sa. She keeps saying that. Li kontinye ap di sa. There is a story that in the world they teach you a system. Gon istwa nan mond sa k ap anseye yon sistèm. They told you it take you 21 days. Li pran 21 jou. For you to change your mind to anything. Pou kapab chanje mind ou nan tout bagay. To become anything you want. Pou kapab tounen kèlkeswa sa w vle. It take you 21 days. Li pran 21 jou. For you to change it. Pou kapab chanje li. She said, Li di konsa ke. After 21 days, Apre 21 jou. She keep repeating, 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 Li kontinye ap repete li. She keep repeating. Li ap repete. My God is big. Li di, Bondye I am going to Miami. M pral Miami. My God is big. Li di, Bondye I am going to Miami. M pral Miami. After 21 days, Apre 21 jou. She just take the passport, Li pran paspò a. With no visa on it. Apre okenn viza pa No ticket buying. Li achte yon ticket. She just walked to the airport. Li ale nan airport la. And she walked out to go to the airplane. Li ale nan airport. No one stop her. Pa gen pèsonn ki stope li. Oh my God. That's faith. Sa se lafwa. When you got that faith, you're not scared of anything. Lè w gen lafwa sa, w pa pè pèsonn moun. Just walk right in there. Li sèlman annik mache la antre. Now imagine yourself that lady come to this church. Imajine ke fanm sa vin nan legliz la. Kòmanse souke kò l pou l bò. Li kòmanse ap souke kò l pou shake herself to give that testimony. That testimony, oh. Amen. You know how much money people give to come to the United States? Ou konnen konbyen valè lajan moun bay pou vin Etazini? E li menm li sèlman pase. She believed in God. Li kwè nan Bondye. That's what Abraham did. Se sa Abraham kwè. Abraham believed in God. Abraham fè Bondye konfyans. Abraham believed what God said. Abraham kwè sa Bondye di. God says you are Abraham. Li di konsa se Abraham. Which means the father of many nations. Ki vle di ou se papa anpil nasyon. Before Abraham have one kid, Avan Abraham te gen yon pitit. He keep saying, everybody, I am Abraham. Li te kontinye ap di ke se Abraham. I am Abraham. Li kontinye ap di se Abraham. What God did? Kisa Bondye fè? God said, let there be light. Li di que la lumière soit. Let there be light. Que la lumière soit. That's where God operation. Se konsa Bondye opere. God used his own faith. Li itilize lafwa pa l. There was no light, guys. Pa t gen limyè lè sa a. God speak light when there's no light. Bondye pale limyè lè pa gen limyè. Like I told you, I'm going to give you a little bit at the point because Kite m ba w yon ti kal ladan. It will take me a lot of time to sit down and really teach you the Paske l t ap pran anpil tan pou m ta anseye w prensip sa. But let me give you a little bit about that one. Kite m ba w yon ti kras ankò nan sa. A lot of time, Anpil fwa, when we talk in faith, lè n ap pale de lafwa, when we confess things, lè n ap konfese lafwa, either our mind tell us we're lying, espri nou pafwa pa di nou ap bay our body tell us we're lying, oubyen kò nou di n ap bay manti. And we lose confidence because we think we're lying. E nou pèdi konfyans paske nou panse n ap bay manti. Now, God didn't see no light when he said that. Lè Bondye t ap di sa, li pa t wè okenn limyè. But God knows it's happening. Men Bondye konnen l pral pase. Now, let me give you the second one. Kite m ba ou dezyèm nan. When God say, let there be light. Lè Bondye di ke que la lumière soit. I will tell my son, tell that part there, but he going to be caught up in that one. Amen. But I want to send you home. When God says that, Lè Bondye di sa, God did not deny. Bondye pa denye. A lot of time we deny fact. Gen de fwa nou denye an faktè. If you don't have money, that's a fact. Si w pa gen lajan, sa se yon evidans ou pa gen lajan. If you don't have a job, that's a fact. Si w pa gen djòb, se yon evidans ou pa gen djòb vre. A lot of time Christian teach people to deny fact. Gen de fwa kretyen anseye nou pou nou denye sa yo rele evidans. Which is faith like is blind. Nou anseye lafwa kon ou ta di lafwa avèg. Take a dumb risk and we call it faith. Pou n ap pran de risk initil epi nou rele lafwa. Some of the things we do is not faith. Gen de bagay ke nou fè, se pa lafwa li ye. See, God did not deny, past. Bondye pa t denye. There was darkness. Ke te gen fènwa. Remember that what the Bible says? Èske w sonje sa Labib di? There was darkness. Te gen fènwa. And the earth was void. E latè te vid. What will be darkness for you? Kisa fènwa pou ou menm? Let me explain to you what darkness could be. Kite m eksplike w kèk bagay ki ka tounen fènwa pou ou. Darkness could be the thing that's hard for you. But fènwa kapab petèt bagay ki difisil pou ou. Darkness could be the impossible thing. Bagay fènwa kapab bagay ki enposib pou ou. I see dark, I could not pass that test. Ou wè ke w pa No matter what I do, I could not do it. Tout sa m fè, m pa ka pase. That's darkness. Sa se fènwa li ye pou ou. But now, you see that darkness. Men ou wè fènwa. You see that problem. Ou wè pwoblèm nan. God see that problem. Bondye te wè pwoblèm nan tou. God did not deny the problem. Li pa t denye te gen fènwa. Most of our Christians, Anpil nan nou, we deny the circumstances. Nou denye sikonstans lan. We deny the situations. Nou denye sitiyasyon. We try to make the situation not exist. Nou vle mete sitiyasyon pa egziste. God did not deny it. Bondye pa t denye sitiyasyon. God choose what he want. Bondye chwazi sa l vle. Above the circumstances. Odesi de sikonstans. Above the situation. Odesi sitiyasyon. He didn't acknowledge the situation. Li rekonèt sitiyasyon an. He expressed what he want. E li eksprime sa l vle. In other words, let me tell you something. Sa m vle di pa la. A lot of, for example, let me give you an example. Kite m ba w egzanp byen. Most of the time you come to church service. Gen de fwa nou vin nan legliz. Mostly for young women. Sitou pou jèn fanm. And they say, well, there's no good men. Ou gade pa gen okenn bon jèn gason la. And then you want to get married. Epi ou vle ke marye. How you going to find a man when there's no good men? Kijan ou pral marye lè w pa gen okenn bon gason? Cannot work. Sa pa ka travay. Yes, there's a problem. Wi, gen yon pwoblèm. There's a situation you probably not see your husband in the sitiyasyon ou gen dwa pa wè mari w la nan asanble sa. There's a situation right there. Gen sitiyasyon. There's a circumstance right there. Gen sikonstans kounye a. But you know something? Men w konnen yon bagay ou ka fè. If God was in your place, what will God see? Si Bondye te nan plas ou, kisa l t ap fè? God probably see the same thing. Li te ka wè menm bagay la. God probably will say, there's no man for you in here. Li kapab wè pa gen okenn nonm pou ou isit la vrèman. But you know what? God will not confess. Men sa Bondye p ap konfese. There's no good man. Pa gen bon moun la. God go above the circumstances. Bondye prale odesi sikonstans lan. When God saw darkness, lè l wè fènwa, he confessed light. Li konfese limyè. God did not confess darkness. Li pa t konfese fènwa. If God was talking with his mouth, darkness, darkness will be there. Si Bondye te pale de fènwa, e fènwa nou t ap wè ankò. Whatsoever you confess out of your mouth, that's what you will get. Sa w konfese avèk bouch ou, se sa w ap jwenn. If God said darkness, darkness will remain. Si Bondye te di fènwa, se fènwa t ap rete. God saw darkness. Bondye wè fènwa. He confessed light. Li konfese limyè. When you see sickness, lè w wè maladi, what you confess? Kisa w dwe konfese? When you see you don't have money, what you confess? Lè w wè w pa gen lajan, sa w dwe konfese? Most of the time we say, oh, I don't have money. Lè, anpil fwa, w di w pa gen lajan, ou mizerab. Oh, pastor, I'm broke. Oh, frè Frantz, ban m yon ti kòb, m pa gen kòb. Well, you know you broke. You know you don't have money. Ou konnen ke w raz ou pa gen kòb. But the minute you open your mouth to say you broke, Men lè ke w ap konfese ke w raz ou pa gen kòb, you create broke. Ou kreye sitiyasyon an. You might not broke today. You might not be more broke today. Ou gen dwa pa plis nan mizerab kounye a. But tomorrow, tomorrow, Men aprè demen, aprè demen, aprè demen, aprè demen. Because you create it. Paske w kreye sa. Instead, what you should confess, Sa w ta dwe konfese. I live abundantly. Ou dwe konfese ke w ap viv abondamman. I am in abundance. Ou dwe di ke w ap viv nan abondans. I have money. Ou dwe di ke w gen lajan. But if you have money, give me $5. Si w gen lajan, ban mwen 5 dola. Well, you know something? Ou konn yon bagay, m ka di w? My money is in the bank right now. Lajan m nan bank kounye a. Nobody get the right to touch your money. Pa gen pèsonn moun ki ka gen dwa pou touche kòb ou. Guys, you gotta learn the difference between the mind of God and your mind. Ou dwe aprann diferans ant la pensée de Dieu e panse pa w. Se la pwoblèm nou ye. In receiving, basically. Nan resevwa sitou. We got a lot of problems. Nou gen anpil pwoblèm. Nou ka pale de anpil pwoblèm. But what are our problems to receiving from God? Youn nan pi gwo pwoblèm se resevwa nan men Bondye. Or to create like God. Pou nou kapab kreye jan Bondye kreye. We have to change our mind. Nou dwe chanje panse nou. We got to change the way we see things. Nou dwe chanje fason nou wè bagay yo. When we see things in the way of the world, Lè nou wè bagay yo nan fason mond lan, we will not go and create anything. Nou p ap ka kreye anyen. The world don't teach us how to create stuff. Mond sa pa anseye nou kijan pou nou kreye des choses. I mean, spiritually. Espirityèlman. They can teach you how to make computer, but even the computer is mind made first. Yo ka anseye w. Right? They can even teach you how to do computer, but Yo ka anseye w kijan pou fè computer. Because somebody created in the mind first before it's appeared. Where's the ushers? God wants you to do like him. Bondye vle w fè tankou l menm. If it's the job that you want, start confessing that job. Si se yon travay ke w bezwen, kòmanse konfese yo. Stop saying, "Oh, I'm not working." No, I am working. E tan ke w ap di ke w p ap travay, kòmanse di w ap travay. I am working. Di w ap travay. You might as well take your clothes, dressed up the way you would dress, go out there, work. You working. Ale kòmsi w ap travay. The minute you say, "I'm not working," what you gonna get? Lè minit ke w ap pale ke w p ap travay, ou p ap travay. Oh, there's no job out there. What you gonna get? Ou di pa gen job dèyè, ou p ap gen job, ou p ap jwenn job. In the mind of God, you say the thing before it happens. Nan panse Bondye, ou wè bagay la avan l pase. In the mind of God, that's what you do. Nan fason Bondye, ou wè bagay yo avan l pase. God create this earth the same way. Bondye kreye latè menm jan. God create me and you the same way. Li kreye mwen menm avè w menm jan. God create everything the same way. Li kreye tout bagay menm jan. And like I said, I'm not going to be able to elaborate a lot more. M p ap ka elabore. Jesus do the same thing. Jezi Kris fè menm bagay la tou. You remember what Jesus says? Èske w raple sa Jezi te fè? I do what my Father does. Li di konsa ke m fè sa Papa m di m fè. Let me give you a quick example. Kite m ba w yon egzanp vit. You remember Èske w raple w byen? Jairus and his daughter died. Lè Jairus te gen pitit li mouri. Jairus come to Jesus. Jairus vini bò kot Jezi. Her daughter was sick to death. Pitit li mouri. And then When they told the news, Lè yo pote nouvèl la bay Jezi, bay Jairus. Jairus went to Jesus. Jairus ale kot Jezi. When Jairus get Jesus, Pandan l avèk Jezi, he asked Jesus to come to his house. Li mande Jezi pou vini geri pitit li a pou li. But tande byen, tande byen, while they're going, Men nan mitan sa, there two events happened. De bagay pase. There's a woman that has so much faith. Gon fanm ki te tèlman gen lafwa. Who stole a lot. Ki vòlè anpil. She will not stay for backward. She went to Jesus and touched the hem of her garment. Li ale nan Jezi epi li pran sa l bezwen. You remember what she said? Ou sonje sa l te di? She said, "If I can just touch, Li di, si m ka senpleman touche, I know mwen konnen I will be healed." M ap geri. She knows that she got confidence. Li gen konfidans. You know why confidence? Because she heard about Jesus. Paske l tande de Jezi deja. But let's not do that. Let's go to Jairus. Kite n ale sou nan Jairus. Jairus, on the word, Jairus tande. Those servants come. Gon sèvant ki vini. They told Jairus, Sèvant lan di Jairus, your daughter's dead. Li di pitit ou a mouri. That's a circumstance. Sa se yon lòt sikonstans. Now, did Jesus deny that? Èske Jezi te denye ke pitit la mouri? Jesus did not deny that. Jezi pa t denye sa. You know what Jesus said? Ou konn sa Jezi di Jairus? Jesus said, "Keep the faith, man. Li di, kenbe lafwa. Your daughter living." Pitit ou ap viv. You know why Jesus says live it? Ou konn pou ki rezon ke Jezi te di li? If Jesus says your daughter dead, Ou wè, si Jezi te di konsa ke pitit ou a mouri, there is no resurrection. Pa t ap gen rezirèksyon. You dead, you gonna be dead. Because God say you dead, you dead. Paske si Bondye di ou mouri, ou mouri. If God tell you dead, you dead. Si Bondye di ou mouri, ou mouri. That's why Jesus did not confess Se pou rezon sa that she's dead. Jezi pa t di ke l mouri. Jesus says she's living. Jezi di konsa l ap viv. But the reality, she lay dead on Men reyalite a, l te kouche dò, a mouri. You tell Jesus you lying. Ou la di Jezi ou bay manti. No, he knows as his father does. Li konnen menm jan papa l fè. So he does. Se konsa l ka fè. He tried to tell the disciple one time. Li eseye di avèk disip yo sa yon fwa. On the Lazarus case. Nan tan Laza. He tell those guys, Lazarus sick. Li di yo konsa ke Laza te malad. But those guys don't understand what Jesus tried to tell them. Men yo pa t konprann sa Jezi t ap di a. Jesus tried to tell them Lazarus not dead. Jezi ap di yo Laza pa mouri. Because if he confess dead, Paske si Jezi konfese Laza mouri, you gonna be dead. L ap rete mouri. Then he tried to tell those guys that. L ap eseye fè yo konprann sa. They didn't get it. E yo pa konprann sa. Until to the point, Oh, jiskaske li rive nan pwen. Jesus break down. Jezi oblije di. He just said, "Lazarus dead, guys." Li di Laza mouri. Because they did not understand what he tried to tell them. Paske yo pa t konprann sa l t ap di yo a. But now he has to do double work. Kounye a l dwe fè travay ki odesi de travay. Because now you gotta change the mind of Martha. Paske l dwe chanje panse Martha. And her sister. E ansanm avèk sè li Mari. Before he does things. Avan ke l fè yon bagay. Everything the Bible does. Tout bagay Labib fè. Everything Jesus does. Tout sa Jezi fè. Everything God does. Tout sa Bondye fè. He give us the secret for all of it. Li ba ou sekrè pou tout lòt bagay yo. It's just like we don't learn enough. Se paske nou pa aprann ase. To know how to use them. Pou nou konn kijan nou dwe itilize yo. If you are sick today, Si w malad jodi a, as a matter of fact, there's a verse that Isaiah 34. Gen yon ekriti nan Ezayi 34. It's in my note, but I won't have time until if I get another chance, I will tell you that. The scripture says that do not say you are sick. Ekriti di konsa, piga w di w malad. When you are sick, do not say you are sick. Lè w malad, piga w di w malad. What do I say then? Let the weak say, I am healed. I am strong. So if you sick, what do you say? I am healed. Healed. Guys, listen. God wants us to know. Bondye vle w konprann. He wants us to know that what he knows, what he knows in his faith. Bondye vle w konprann sa ke l konprann, sa l konnen an, pou w kapab konprann li. He wants you to operate in it. Li vle w opere ladan l. The only thing, sometimes we're scared. Gen de fwa ke ou pè. Which is another craziness I can tell you about that, because you know the two things we inherit that we should not ever have. Gen de bagay ke nou eritye ke nou pa ta dwe janm genyen. The Bible says God did not give us the spirit of fear. Labib di konsa ke Bondye pa t ba nou espri de pè. If God did not give you the spirit of fear, where do you get it from? Si Bondye pa t ba w espri de pè, kote ou jwenn avèk espri sa a? That's the devil. Se dyab la. That's when you see your fear, Depi w kòmanse ap pè, you gotta start chasing the devil. Fò w kòmanse ap kouri dèyè dyab la. But that's what there is a little bit different because it's in your nature. Paske li nan nati w. It's inherited by Adam and Eve. Ou eritye li de Adan avèk Èv. It's the fear and doubt. Et la peur et le doute. That's the two things you do not inherit from God. E de bagay ke w pa eritye de Dye. If you see the presence of both of them, Si w wè prezans de bagay sa yo, you know that God is not present. Ou konnen ke Bondye pa la. Oh, I give you too much secret at one time. You probably don't know how to manage all of them. Okay? So listen, when you go and, guys, when you go and be able to live your life, Isaiah 55 just tells you, my thinking is not your thinking. Ezayi di konsa ke panse w pa panse m, fason m fè bagay yo pa fason w fè. The way I do things is not the way you do things. Jan m fè yo se pa konsa w fè l. That's what God tried to tell us. Se sa Bondye ap aprann nou. It's not the way you do things. Jan m fè bagay yo pa konsa w fè l. If you want to change your life, Si w vle chanje vi w, you gotta change the way you ou dwe chanje fason w. Get closer to God. Eseye antre pi pre a Bondye. Get closer to God. Eseye antre pi pre avèk Bondye. And you will do things E lè sa w ap fè just like God do. bagay yo menm jan Bondye fè l. I'm gonna have to stop there, guys. M ap kanpe la. Because I know your time is precious. I don't want to keep you too long. M konnen tan w presye. M pa vle kenbe w twò lontan. All right. So I hope we got another opportunity. Lè nou gen yon lòt opòtinite. We will teach you more about that stuff. N ap anseye w plis. Because this thing changed my life. Paske bagay sa yo chanje lavi pa m. I used to think different. M te panse anpil lòt fason. And I seen things start working for me in a different way. M wè bagay yo kòmanse ap travay pou mwen yon fason diferan. I start confessing craziness. M kòmanse ap konfese bagay vrèman ki. I stopped confessing those craziness. M sispann konfese bagay foolish. Bagay nou di nou aprann yo nan men moun. Gen de bagay ke nou di, there are something that we said we learn it from people. Stop confessing you are sick. Sispann konfese ke w malad. Yes, you know the sickness is there. Se vre ke w konnen maladi a la. Operate just like God. Men lè w ap pale tankou Bondye, change your circumstance. Chanje sikonstans ou. You stop confessing you broke. Sispann konfese ke w pòv. You may not have the money. Ou petèt pa gen lajan, se vre. Don't confess you broke. Men pa plede ap konfese w pòv. You confess you broke, you will get more broke. Tank w ap konfese sa, se tank w ap vin pi pòv. You are at school, you cannot pass your test. Ou lekòl, ou pa ka pase tès ou. No, that's not what Jesus said. E pa sa Jezi di. If you want to pass the test, what should you do? Si w vle pase tès la, sa w dwe fè? I pass the test. E pou kòmanse konfese, w pase l. If you confess you fail, Si w ap konfese ke ou tonbe, ou pa kapab, you will fail. W ap toujou tonbe. You confess you are a success, Si w ap konfese ou gen siksè, you will be a success. W ap yon siksè. Last scripture I want to tell you, and Dènye ekriti ke m ap ba ou, nou leve kanpe. I'll let Pastor coming over and take it over. But this is the last scripture. Dènye ekriti ke m ap ba ou. In John chapter 10, Nan Jan chapit 10, Jesus said, I come. Jezi Kris di konsa ke mwen vini. That they may have Pou yo kapab genyen life. Lavi. And have life abundantly. Pou yo ka gen lavi an abondans. Jesus says, Jezi di, I come. Mwen vini. That they may have life. Pou yo kapab gen lavi. And have life abundantly. E lavi an abondans. Do you want abundant life? Èske ou vle lavi an abondans? Do you want abundant life? Èske lavi an abondans? Ah, we're not going to pray for it. Nou pa pral priye pou li. That's already a promise. I already give it to you. Se yon pwomès ke li ye. You don't even have to pray for it. Ou pa bezwen priye. All you have to do is claim it. Ou dwe oblije kòmanse deklare l, resevwa l. Amen. Amen. Hallelujah. Reklame. Oh, glory to be God. Close your eyes. Fèmen zye w. Let's close our eyes. Fèmen zye w. Let's close our eyes. Fèmen zye w. Let's do some declaration. Ann nou fè kèk deklarasyon. Oh, let's do some declaration. Ann nou fè kèk deklarasyon. I know you probably got something you want. M konnen ke w pral gen bagay ou bezwen. Go above your circumstances. Ann nou odesi de sikonstans. Go above what you see. Odesi de sa ke w wè. Go above what you think. Odesi de sa w panse. And confess it. Pou konfese. I am a success. Ou di m se yon siksè. I am a success.